Imaj la byen mesye, tout moun wè imaj la ke se pa mwen menm ditou. Gade gwosè m, gade wotè m mesye, gad koulè m tou. Yo pran yon imaj, y ap pibliye ke yo fè konnen ke se mwen ki tire sou mesye Bsap yo avèk lòt moun. E m ap salye tout moun e jounen jodi a la m pran laprès, se pou m netwaye vizaj mwen, se pou m netwaye non m k ap site nan lari a. E de pèsòn ke ki pran non m, k ap fè hit avè l, ke pa konnen sa k ap pase a, e yo pran de imaj mete, epi yo pran non m yo met ladan l, ke mwen menm, ke m pa konn anyen, anyen, anyen nan sa k ap fèt la, ke mwen inosan, inosan nan tout sa ou tande tout moun ap repete nan lari a. Se kisa bagay la ye menm? Bon, yo mete m nan de dosye, yo di m konsa ke m ap tire gaz sou moun, m ap tire sou moun, Mwen gen yon eleman ki jalouzi, ki rele Lefèn, ki se premye moun ki sal non m, ki di m sa ke m ap tire gaz sou moun, m ap tire bal sou moun, e nan lanmò ti mesye yo, ke m patisipe ladan l, e m ap di Rosemond Jean, silvouplè frè m, ou se yon sitwayen menm jan avè m, ou se yon ayisyen menm jan avè m, ok? Gen de bagay lè w pa konn moun nan, piga ke ou kouri ap avili yon moun konsa. Ou pa ka pa avili yon moun konsa. Non pa m se Philippe Michel Edwins. Ok. Nan sa ke nou mete m nan, si n ap gad imaj la byen mesye, tout moun wè imaj la, ke se pa mwen menm ditou. Gade gwosè m, gade wotè m mesye, gad koulè m tou. Yo pran yon imaj, y ap pibliye ke yo fè konnen ke se mwen ki tire sou mesye Bsap yo avèk lòt moun. E tandiske mwen se pa bliye, mwen menm m gon fanmi. M se timoun Petyonvil. M leve Petyonvil, m grandi Petyonvil. La legliz Sen Pyè. M fè tout bagay mwen. A di m se timoun Petyonvil, lè m fin travay mwen menm m gon sèl bagay m fè se nan lari a m chita, m bwè gwòg mwen avèk tout moun Petyonvil. A di mesye, ann eseye pa imilye, blaze, oubyen pou n te detwi lavi yon ti jenn gason ki pa nan anyen ke n ap akize. Kòmkwa yo site non w, nou remake tou nan dènye jou ki sot pase yo, an nou di Rosemond Jean te fè yon konferans kòmkwa li di se konsène Mikeli ki gen zam nan men l k ap simen latwoublay tout zanmi. Sa vle di Se enfòmasyon sa w vin demanti kòmkwa se pa ou menm ki ta alawotè de bagay sa k ap pase nan Petyonvil la. Bon, mezanmi, m pa chèf, m pa polisye. Rosemond Jean, se pote yo pote nouvèl la ba li. Li pa konnen. Si n ap swiv, lè Rosemond Jean ap pale a, se mande l ap mande moun non. Men l pa konnen. Li pa konnen. E sa yo tou mwen menm m pa konnen yo tou. Se difamasyon ke y ap fè sou mwen. Bagay sa yo m pa konnen yo. M gen pitit anndan vil la, m gen fanmi anndan vil la ke m ap jere. Sa yo pa pou mwen. Nan menm konferans sa nou wè l te montre yon foto, foto sa li fè konnen ke se Mikeli, Mikeli sa se ou menm oubyen se yon foto ki fè difamasyon sou ou? Non, se pa mwen menm, se yon difamasyon li ye. Ale wè menm devan kamera la. Foto a la menm devan kamera. N ap wè gwosè m, n ap wè wotè m. E n ap wè koulè m tou. Ann gade byen pou n wè. A di n ap wè sa ke yo poste an favè de mwen menm nan, se pa mwen ditou. Se pa mwen ditou. E non plis tou, m pa ka pè yon bagay ke m pa fè. M ka pè yon bagay ke m fè. Men si m pa fè yon bagay, m pa ka pè l. Dayè m se pitit Petyonvil. Nan sans sa, kisa w ka di moun? Nan sans sa, kisa m ka di? M ka di avèk popilasyon an tou, k ap tande m la tou, k ap gade m la tou. Met sa nan tèt nou. Lè yo kouri di nou yon bagay, pa kouri ale detwi yon moun konsa. An nou swiv, gade pou nou èske sa yo di a, èske se reyalite li ye. Imajine w gade sa yo di a e pa sa, e m tande gen moun ki dèyè m. Pou fè kisa? Pou tiye m? Pou tiye fanmi m? Lè w fin tiye m, ou tiye fanmi m. Apre sa, ou vin gade ou wè sa ke yo te lage a, e pa sa. Ou pral gen regrè. Kòmkwa la lavi w menase pa rapò avèk enfòmasyon sa k ap sikile sou ou a. Lavi m oblije menase. Paske pa bliye nou gen yon ti pèp ki pa tèlman konprann. Nenpòt sa yon lidè di l, yo kouri aji. Non, mwen menm m p ap fè l. Paske pa gen moun ki ka mete m nan okenn move chemen. Ou gen demach ou gentan antreprann pa rapò avèk sa? Ou pran mikwo laprès se vre, men èske ou gentan pran demach lajistis pou fè konnen ke genyen non k ap sikile, mete foto kòmkwa ke se pa ou menm? E sitou nou konnen deja popilasyon li menm li an bwandanm nan kesyon manifestasyon, yo fè konnen se ou menm ki toujou ap vire avèk gaz, avèk zam pou kraze mobilizasyon popilasyon nan Petyonvil. Èske ou deja pran yon chemen lajistis pou demanti enfòmasyon sa yo tou? Bon, jodi a la, jodi lendi an la, m t ap pran chemen lajistis, men tout bagay fèmen. E pa rapò avèk konje ke gen pou afè kanaval ke m tande. Men nan jou yo la, m ap pran chemen lajistis paske moun ki mete lavi m an je, ki mete lavi fanmi m an je, zanmi m tou, m pral oblije voye manda ba tout. Tankou site non kèk nan yo non pou nou. Bon, m kapab di, m p ap fin di ke m pa site non tout moun, men m konnen yo, yo ban mwen yo. Men premye moun ki sal non m, Premye moun ke ki sal non m, ke m te gon zanmi ki rele m, lè ki t ap sal non m, kote m te chita a. Premye moun nan se Lefèn ke l ye. Lefèn Jalouzi, anndan lakay mwen. Se la m leve, la m gen kay. M gen Lefèn, m gen Patris. M gen Tchoumay anndan an. Ayiti se moun sa yo k ap sal non m nan laprès konsa. Di ke m fè sa ke m pa fè. Men lòt yo, m pa bezwen yo non. Lè manda vin jwenn yo, paske mwen menm fòk m rive lajistis avè yo. Menm ke m konnen jistis peyi m nan, se yon jistis, si w pa gen grenn nan mouda w pou w regle sa pou w regle, ou p ap jwenn jistis. Men moun sa yo, mwen menm fò m jwenn jistis avè yo. Raple nou non ankò. Non pa m se Philippe Michely Edwins. E pa Michely m rele non, m rele Michely Edwins. Pitit Petyonvil. Philippe Michely Edwins. Pitit Petyonvil. Mèsi. Ariel la fon gwo kou. Nèg yo arete Arab Okay. Komisè Richemond. Vwala n nan komisarya Okay la, sa se Arab la ke yo menm yo arete la, nou pako konn rezon an, nou nan komisarya nou pral konn rezon an talè, nou nan komisarya Okay. Deja Dony anlè kolon enfo radyo tele li a, nou la nan komisarya Okay. Nou wè kazèk Mezonèv egalman ki la la. Nou wè kazèk Mezonèv ki la la tou. Nou pral swiv pou nou wè kòman sa ye. E ou menm ki anba videyo a ap swiv la, se Arab la ki jwenn arestasyon l deja nan vil Okay. Kolon Enfo, Dony anlè, Radyo Tele Li a, Tripotay Kreyòl, nou la. Deja nan gran komisarya Okay, Arab la ki jwenn arestasyon l maten an byen bonè nan vil Okay. Jan nou di li, BSAP se yon kò mèsenè, se yon kò gang e atache, e yo pa diferan de sa n ap repwoche gang yo nan peyi a, ke se Izo, Ti Lapli, Babekyou, Vitelòm, eksetera. Tout se gang. Avèk trafikan dwòg sa a, dilè dwòg Guy Philippe ki retounen ann Ayiti depi 30 novanm 2023, enben, yo vle fè yon sèl, BSAP e lòt gang yo avèk Guy Philippe, pou yo mete peyi a nan plis katchouboumbe ke Ariel mete l, ke pouvwa sa a mete l. E kidonk, yo vle kounyela, non sèlman yo ap fè tout egzaksyon ke ou konnen sou popilasyon an, kidnaping, e vyòl, vòlè bagay moun, e touye moun, masak, e yo vle kounyela e pran pouvwa nèt. Genyen ki gang yo genyen ladan yo ki espesyalize yo nan kidnaping, genyen se nan vòlè e bagay moun, genyen tou se nan masak, e kounyela nou kwè ke jounen jodi an, sa popilasyon ayisyèn nan ap viv la, li inakseptab, se revòltan fason pouvwa ki nan konivans avèk bandi, ki nan konivans avèk gang, men an menm tan tou, nou pa vle peyi ke se gang e ki fè yon sèl avèk gang ki pou pran pouvwa e pou mete Ayiti nan plis katchouboumbe. Donk popilasyon an, fòk yo entèlijan pou yo kapab fè tout sa yo konnen pou yo ranvèse rejim defakto sa ki pa fè anyen pou amelyore kondisyon popilasyon an ki ap naje nan enpinite, ki nan konivans avèk bandi. E nou kapab wè, youn nan objektif BSAP, se pa lòt bagay, se afebli Leta plis nan eta ke l ye a. Nou kapab wè atak ki ap fèt sou biwo piblik e yo avèk zam ilegal e y ap atake. An menm tan tou, e nou mande pou gen esplikasyon ki bay, sou reyinyon ki sou manm BSAP ki mouri jou 7 fevriye 2024 la, e kote ke anpil enfòmasyon ap sikile, pa t gen afwontman. Donk, si se de moun ke lapolis te deja netralize, lapolis pa gen pou yo touye yo. Lapolis pa genyen pou l egzekite moun. Ou wè? Donk, menm si se bandi ke yo ye, ke nou rekonèt se bandi ke yo ye, se mèsenè ke yo ye, se yon kò gang, men an menm tan tou, pa gen anyen ki bay lapolis dwa, lè l fin netralize moun, pou li tiye moun nan, pou l egzekite l. Donk, se dispozisyon ki pou pran pou arete Guy Philippe, Jeantel, dispozisyon ki pou pran pou dezame manm BSAP yo, arete yo, menm jan tou n ap mande pou demantle gang yo nan zòn metwopolitèn nan. Donk, nou mande pou gon ankèt ki louvri sou manm BSAP ki mouri jou mèkredi 7 fevriye 2024 la, nan kondisyon ki pa klè e ke pou limyè fèt. Paske si se de moun ke lapolis te fin netralize, enben yo egzekite yo, donk fòk yo pini moun sa yo pou zak ke yo fè, paske okenn moun pa dwe retire lavi moun, menm si moun nan se bandi ke l ye.